E mwen menm, m pa konn si se yon manipilasyon politik ke l fè. Pierre Espérance sòt yon rapò, m voye kopi a ba ou, e pou ou Sony, e sou telefòn ou ka gade l. Nan paj 21 rapò a, misye di, wè mwen menm wè lè m pale, m pa janm pale pou anyen. Misye di nan paj 21 rapò a, nan jou swa yo touye prezidan an, Premye minis Ariel Henry pale a Badio Joseph ki touye prezidan an. M voye rapò a ba ou, m voye kopi a ba ou la a, gade l sou telefòn ou. Paj 21. E se sa m te di depi lontan wi. Ou sonje m te di w sa? Ou wè, ou sonje m te di w ke fò n al gade telefòn Badio Joseph. M te bay pèp la nimewo telefòn Badio Joseph. E m bay pèp la nimewo telefòn John Joël Joseph, nèg ki patisipe nan touye prezidan an. M te di fò n al gade kiyès nèg sa yo pale. Men Pierre Espérance sòti yon rapò, misye di ke nan aswè lè y ap touye prezidan an, premye minis ki la Ariel Henry pale a Badio Joseph. M voye rapò a ba ou la. Paj 21, gade l pou wè. Sa vle di ke si sa yo di a se vre, gouvènman ki la a oblije ranplase pa gouvènman ki te la anvan an. Sa vle di ke si sa k di a, e ou sonje m te di w al nan Digicel, men nimewo yo, al gade kiyès ki rele dan lanwi. Ou sonje lè nou te fè egzèsis sa a nan emisyon an? Se pou sa Ginen pa nan manti menn. Ou sonje nan emisyon an nou te di w konsa ke fò n gade ant minwi e 3 zè di maten nan poto ki bò kay prezidan an, poto telefòn pou Natcom e Digicel, ki lè kout telefòn k antre e ki sòti, e men nimewo Badio Joseph ke mwen te ban nou, men nimewo John Joël Joseph, gade kiyès ki te pale avèk li. Nan aswè asasina, maten asasina yo touye prezidan an, Badio Joseph pale avèk Ariel Henry, selon rapò sa a ke Esperance fèk sòti. M voye kopi rapò a ba ou la. M voye kopi rapò a ba ou menn. Si sa k di a se vre, demen maten, e gouvènman Jovenel Moïse te kite a, ki t ap jere lèzafè kourant lan, se li k pou pran fonksyon lendi maten. Pa gen manti ladan l non menn. Afè pwovizwa a, nou pa ladan l ditou nou menm. Donk bagay sa yo, fò nou gade, èske Esperance bay manti nan rapò li a, èske se vre? Fò Digicel di nou, èske tout bon Badio Joseph te pale avèk Ariel Henry lè l fin touye prezidan an? E, mwen menm, pa rapò a oditè ki te rele anvan an, ki di bwat de Pandò la, fò nou louvri bwat de Pandò a pou n wè kiyès ki ladan l. E kèlkeswa moun, oligak, aktè politik, ki patisipe nan touye prezidan an, fò nou ba yo yon leson istorik pou moun sa yo pran prizon avi. Lè yo fin kondane yo, ba yo prizon avi, fò nou remèt yo bay meri nan zòn metwopolitèn nan pou y ap netwaye lari jiskaske yo mouri pou meri yo. Epi mete yon bèl ti mayo avèk yon bèl koulè jòn oubyen oranj ke tout moun ka wè pou yo mande asasen prezidan pandan y ap netwaye lari a pou tout moun gade yo. Epi detanzantan voye ze pouri sou yo nan lari a. Pou sa pa janm rive ankò nan peyi Dayiti. Pèmèt ou vin asasine prezidan peyi nou. Mwen menm gen 2 rapò la, gen 3 rapò la ki sòti pou n al gade, rapò rnddh la, rapò New York Times, ki montre w kowalisyon ki touye prezidan an, se yon mafya doligak ki gen andedan peyi a, e nèg sa yo, yo mèt sistèm nan. Lalwa pa pou yo, lakonstitisyon pa pou yo, se yo menm ki mèt plantasyon desklav ki rele Ayiti a. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa, fò gen egalite dè chans, egalite ekonomik. Donk gen 2 rapò ki soti la. Gen youn ki nan New York Times la ki bay yon seri de koneksyon. Gen youn la, Esperance di w konsa ke nan aswè, nan maten ke yo fin touye prezidan an, lakay prezidan an, de kay prezidan an, Badio Joseph ki patisipe nan touye prezidan an, pale avèk Ariel Henry. Monchè, si se vre, lendi maten, gouvènman demisyonè ke Jovenel Moïse te kite a, avèk lè Joiséus Nader, bann moun sa yo, se yo ki pral pran fonksyon lendi maten. Si sa k di a e vre, lendi maten, tout minis ki la yo, ke Ariel mete yo, dwe retire kò yo. M pa nan rans. Fò ke nou bay yon leson. Nèg pa ka vin touye prezidan kòm si de rien n'était. Nèg pa ka pran pèp ki viktim nan Sid, ou pa delivre anyen pou yo, epi se afè oligak w ap regle. Mwen menm, al gade rapò a menn. M voye l ba ou sou telefòn ou menn. Ok. Dakò. Bon, lòt moun? Alo? Bonjou, Sony. Bonjou. Bonjou, bonjou, Stanley. Mwen nan kè Philadelphia, Etazini Damerik. Ah, gwo nouvèl sa k tonbe la, Ariel Henry p ap kapab rete nan tèt gouvèneman non. Si gen moun k ap denonse li, e menm moun ki denonse li yo, ta sanble moun sa yo yo menm, se menm moun yo ye ansanm avèk li. Sa di kriminèl k ap denonse kriminèl. Sa di, bon, de tout fason, bagay lan ekstrèmeman delikat la. Premye minis lan p ap kapab rete nan tèt pouvwa. Dè lendi, fòk minis yo reyini, paske ou mèt tande tout bagay, pèp lan mobilize la wi. Pèp lan ou wè ki Okay, ki Jeremi, ki nan traka, nan tout entèvyou m ap gade sou radyo Ginen, m pataje yo tou, yo fè alizyon wi avèk materyèl, gwo materyèl Jovenel Moïse lan. Yo fè alizyon ansanm avèk Jovenel Moïse wi. Y ap mande jistis wi. Sa vle di nou gen yon pèp ki mobilize, ekstrèmeman mobilize. Pou fini, Stanley, ede nou sou kesyon sa a. Pou kote elikoptè lame, kote elikoptè peyi Dayiti yo? Èske tout depatman pa ta dwe gen pwòp elikoptè pa yo? Èske kazèk yo, majistra yo, minis yo pa ta dwe resevwa seminè sou fenomèn klimatik, seyis, eksetera, pou kapab ede moun kòman pou yo kapab konstwi kay, paske ou t ap pale de likefye, tè likefye. Fòk yo gen konesans an se ki a trè e sitiyasyon sa yo. Èske, ebyen, tout bagay sa yo pa ta dwe fèt pou meri an gen pwòp enjenyè ki byen edike sou kesyon fenomèn klimatik yo? Mèsi anpil, orevwa. Bon, e Sony, gade paj 21, gade paj 21 rapò a, e paj 21 rapò a w ap wè sa. Sezisman wi men. Sezisman wi men. Sa vle di ke gen anpil nèg nan inite, ou konn Ariel Henry se nan inite l sòti men. Sa vle di nèg inite yo, gen, si Ariel Henry ladan l gen lòt nèg inite. Se pou sa koulye a m konprann poukisa misye nan Scoop FM te di ke Badio Joseph pa touye prezidan an tout bon. E yo di nan 15 jou ki sot pase la a, e lakay li menm Badio Joseph te sere. Men rapò a, al gade, paske mwen menm ou konnen, ou mande prèv, m voye rapò a pou ou, gade paj 21.7. M sezi menn. E bwat de Pandò sa a pral mennen nou nan yon pakèt sezisman wi. Paske se konkou yon chato de kat, lè l kòmanse tonbe, tout lòt kat yo pral tonbe. Èske sou baz sa, ou mande, sou baz rapò sa a, rnddh la, ou mande demisyon Ariel Henry? Absoliman. Lendi maten, se gouvènman ki t anvan Ariel Henry a ki pou reyenstale. Paske yon nèg ou pa ka leve, w al touye yon prezidan peyi a ke pèp la chwazi nan eleksyon. Paske w vle pouvwa a. E se pou sa nou pa ka gen prezidan pwovizwa non plis. Pwochen prezidan an, se pèp la ki pou depoze bilten an. Kèlkeswa moun pèp la chwazi depoze bilten pou li, m ap respekte l. M gen dwa deside m ap anndan, m gen dwa deside m ap fè opozisyon demokratik, sa se dwa ke m gen. Men m respekte moun ke pèp la chwazi. Ou pa gen dwa rantre w al touye l. Se pou sa fò nou mobilize sou 2 bagay la, fò Gran Sid lan jwenn tout sa l bezwen, 685 mil viktim sinistre yo, fò yo jwenn sa yo bezwen. Pandan ke kesyon politik lan pasifikman n ap rezoud li. Oligak yo pa konn kisa pou yo fè la pou yo mete yon prezidan pwovizwa. Yo menm ki fin touye prezidan an wi, yo bezwen mete yon prezidan. Nou di nou pa nan prezidan pwovizwa. Gouvènman ki te la anvan an ke l asime responsabilite l. Stanley. E se yon bagay nou di depi 2 semèn wi. E pou sa, ou wè metye yo rele devlopman politik lan, e yon jwèt ke l ye non Sony. Pi bèl bagay ke w jwenn ladan l, lè w jwenn paramèt yo fè similasyon, nan similasyon l ba w 2 rezilta, gen youn nan rezilta yo k ap ateri kanmenm wi. E pou sa lasyans pa gen manti ladan l. Ou sonje nan emisyon sa a, e nou menm ki di alavans, depi w gade nimewo telefòn Badio Joseph a John Joel Joseph, w ap jwenn tout nèg ki te rele ant minui e 3 zè di maten, e w ap jwenn kiyès ki touye prezidan. Nou pa t di sa la a, Sony? Nou te gentan di l la a. Ya, ou te di sa. E pou sa, wè nou menm, ou menm k ap tande la a, nou pa nan manti avè w. M bezwen gade, m bezwen gade, mwen pa fè dekantasyon ant endividi yo avèk pati politik la ki son enstitisyon. Èske ou mete l dirèkteman sou pati politik la, ou di mwens endividi yo, yo menm? E m pral eksplike w poukisa. On pati tankou Inite, ou gen dwa di menm phtk, gen non ki site, gon seri de non ki sòti, epi pati a pa fè anyen, e pati a gen plike wi menn. Fedna, Si pati a pa fè anyen, se pati a ki enplike. Ok. Yo fin touye. La ou pral gen pati anfas la ki kont ou, ou pral gen moun ki kou kite w. E pi gwo koze a, se fanmi ki deja pa t renmen Lyon, oubyen ki te di de bagay e kont Lyon, ou wè pou wè menm nèg sa yo k ap pale kont li an, tounen avèk fanm li, e fanmi sa yo, kisa k ap nan tèt yo, depi ou tounen ansanm avèk nèg la, yo menm, yo abandone w, yo kite w. Lè sa a, èske nèg la lè l tounen, se pou ede w vre, oubyen se revanj ke l vin tire? Lè sa a, Ou pa wè tout pati ke nou site nan touye prezidan an pa gen anyen k fèt, sa vle di e pati a menm ki ladan. Mwen menm m pa la pou m di moun tounen jan m di la, m pa di moun pa tounen. Mwen menm mwen klè mwen menm. Paske se pa mwen menm ki te mete yo ansanm, lè yo t ap renmen an, m pa t la. M ap chèche yon peyi kote tout moun ka viv ladan depi w pote non Ayisyen, Ayisyèn. Men yon sèl bagay, Kite mele moun ki sou pouvwa a. M lage yon dosye nan lari a. Depi moun ke pèp la chwazi, konpetan, valab, l ap travay, m ap gen plas mwen nan peyi Dayiti, m ap ka fonksyone nan peyi Dayiti, e nou tout ap ka fonksyone nan peyi a. Depi sistèm nan se yon sistèm ki bay egalite dè chans, egalite ekonomik, tout moun gen aksè a ledikasyon, lasante, yon sistèm ekonomik ki gen konpetisyon ladan l, ki pa chita sou monopòl oubyen kontra kowonpi oligak ki kontwole Leta, n ap gen chans nou. E peyi sa a m ap chèche. E se pou sa, wè, mwen menm, m fè gwo sakrifis. M pran gwo menas. Yo dwe eseye touye m plizyè fwa poutèt bagay sa a ke m kwè ladan l. E m gen 25 an m ap goumen pou sa. Nèg atake m, nèg eseye kraze karaktè m. N ap fè edikasyon pèp la. Paske, wè, eksperyans ke m fè atravè lemond lan, lè m vin la, se pataje m vin pataje l a nou tout. Pou nou menm nou gen zouti nan men nou pou nou goumen. Paske nou tout son grenn bagay ke nou vle, yon sosyete kote tout moun gen chans yo ladan l, li pa favorize pèsonn. Sitou fanatik yo, gen moun ki ta renmen sa men, yo ta renmen tounen an, se yon bon tounen, yon nèg k ap tounen k ap vin ede fi a, ok, k ap vin di donk, e te gon bagay ki pase, sa k pase a donk m bliye li, ann travay ansanm, m ap ede w, m ap ede w fè sa, m ap ede w fè sa, m ap ede w fè sa. Gen moun ki ta renmen sa. Men èske lè moun nan tounen an, menm gason li menm pa de. Donk jodi a, nou gen 2 ray tren ke n ap travay sou li la. Ray tren, moun ki viktim yo, fò yo jwenn sa yo bezwen. Gon jan pou l òganize pou moun yo jwenn sa yo bezwen. Yon bagay ki dwe fèt. Fò Digicel Anacom met telefòn gratis pou moun yo. Fò MonCash la kòmanse rive sou telefòn moun yo. Fò yo ede lopital yo. Lopital yo pa gen ase doktè, enfimyè avèk medikaman, e gon lis de medikaman trè klè ke yo bezwen, e fò yo kòmanse bay moun ki gen kay kraze yo kredi san enterè, si y ap mete enterè sou li, li pa dwe depase 3 pousan, e fò gon plan daksyon leta pou pa kreye depandans, e fò gon kit de jesyon, sa vle di ke pou ede pèp la e jere kay ki kraze yo, sa vle di ke leta dwe bay moun ki gen kay kraze yo on ma, on pèl, on pyòch, on ba a min avèk on mato avèk klou. E fò ke omwen e ka sèk kote ki gen viktim yo, meri ki gen viktim yo, pou ba yo on 50 bouwèt pou yo ka kòmanse degaje yo nan debleyaj la. E bòs mason ki te resevwa fòmasyon parasismik yo, pou moun ki kòmanse rebati yo, konsantre nou sou bòs mason e travo piblik dwe kontinye fè fòmasyon nan 3 depatman sa yo pou bòs mason yo ka konn teknik parasismik yo. Direksyon pwoteksyon sivil lan, li dwe mobilize kazèk yo pou fè evalyasyon, pou lokalize moun ki mouri e blese yo. Tout moun ki mouri yo dwe deja antere, men fò kenbe dosye sou sa. Fò mobilize majistra e kazèk yo pou garanti ke espas piblik yo pa okipe. Fò remete an eta lopital ki kraze ansanm ak sant de sante e ekipman medikal ke yo bezwen e se yon bagay ki dwe trè sible pou pa voye bay ke moun yo pa bezwen. Lekòl ki kraze yo, fò ministè edikasyon nasyonal fè dyagnostik, jwenn yon solisyon pwovizwa ann atandan ke solisyon definitif lan vin jwenn. Fò ke kantin eskolè yo reprann le pli vit posib pou ke timoun yo pa gen malnitrisyon. Sa vle di gon seri de bagay rapid rapid la ki dwe fèt e ke nou vanse a peyi a e sa k kraze yo pou nou kòmanse rebati yo. Sa m ap esplike la gen moun ki viv li deja. Ann pran lòt moun. Bonswa mesye Tony. Moun nan tounen la, olye kòmsi pou l ta òganize l ansanm ak fanatik yo, nou wè kòmsi l pa nan bon sans li, se moun ap joure pou nèg li kounye a. Mwen salye mesye Stanley, mwen salye tout zanmi yo k ap koute emisyon an Ayiti kòm aletranje. Mesye Stanley, mwen menm li lè pou mwen sou yon lòt sant, li lè pou mwen santi ke peyi a gon jan m ka rale yon souf ladan. sa se tout sa k pou fèt yo, se lè nou ke nou retounen nan konsyans nou kòm moun. Paske mwen menm sa k ban m pwoblèm nan la, se lè m ap gade lè yon moun nan peyi a, lè l gen responsablite l kòm moun, lè l konnen ke mesye Sony se frè l, lè ke mesye Sony blese, se li k blese, lè ke yon lòt blese, se li k blese. Sa se konsyans patriyotik lan. Men lè ou jwenn yon moun ki gen konsyans patriyotik lan, ou toujou jwenn yon lòt ekip moun ki menm Ayisyen ansanm avè w la ki kanpe kont Ayisyen ki gen konsyans patriyotik lan. Paske si m pran sa majistra Jeremi an fè an la, se yon sòt de konsyans patriyotik ke li ye. E mwen menm m pa kont li. Si m gen pou m kont, m ap kont pi wo nivo nan Leta. Si gen pi wo nivo nan Leta avan ke Kolonbyen yo ki asasinen prezidan m, ki gen san prezidan m anba zong yo, èske otorite peyi Kolonbi yo pa t gen lapawòl ke y ap voye èd ban nou avan ke otorite Kolonbi yo te vin la? Èske se pa Leta, pi wo nivo nan Leta, ki te asepte yo antre la? Men si yon moun di Fedna pa gen talan, li pa konn jwe, sa se mechan sa. Kesyon li ye. Mwen menm pa gen pwoblèm avèk majistra ki Men koze a la gen kòb ladan kounya la, moun yo mete anfas Fedna yo se moun yo peye paske fò moun nan fè djòb la. Asasinen konsa epi pou nou wè se moun sa yo ki parèt la ki te pote èd ban nou. Èske lè ke yo te pwomèt èd la avèk Leta, Leta pa gen dwa pou l di non? Pandan se tan prezidan peyi a, papa nasyon an, mouri konsa epi Kolonbyen sa yo la, di fè ke se yo k tiye prezidan, non, menm ke n t ap mouri grangou, menm ke n te nan tout pwoblèm, men èd sa, nou p ap pran l. N ap rann peyi a sèvis sa, n ap fè pèp ayisyen an favè sa, nou p ap asepte èd nan men nou. Men sa ban m anpil pwoblèm. E lè m wè gen moun la ki se, k ap di yo se gwo jounalis, k ap kondane majistra. K ap kondane majistra pa rapò avèk desizyon ke l pran. E mwen menm pou mwen, m kanpe dèyè desizyon l pran. Paske pandan se tan, san prezidan m anba zong peyi Kolonbi, e se yon peyi si l te gen moun ladan tou. Se peyi si l te gen moun ladan, Kolonbyen te gen dwa pou l te dedomaje nou. Si l te gen moun. Paske peyi a la menm, m pa ka konprann. M pa ka konprann non. Se kòmsi gon ekip moun anndan peyi an, yo pa ayisyen. Desizyon mwen anpil moun ki di yo se gwo jounalis ap pran kont majistra la kòm ayisyen menm jan avè nou. Nou panse peyi Kolonbi t ap pran l kont Kolonbyen parèy yo? Sa Sa wi lè ou menm ou ap viv avèk yon pèp ki pa konnen ke se nou makonnen, nou gen menm san, nou gen menm cheve grenn nan, pou n sispann defann lòt nasyon. Sa vle di jan bagay la fèt la la menm kou moun vin la moun nan tiye manman m li tiye papa m epi l parèt li mete yon vè dlo nan bouch mwen fò m bwè l. An se konsa bagay la ye. Se fòse y ap fòse w tounen ansanm avèk nèg sa a. Kijan w pral viv? E nèg sa li menm, li pral pran tout richès ke w te gen. Paske nèg la p ap janm tounen pou ou. Se nan bon lanmou vre l ap fè. Se w ap montre ke l gen lanmou pou ou, men sa w te fè l. So, l ap fè w peye sa. Ou pral peye tout bagay. M di nou, si kòmsi pa gen moun la. Stanley ou t ap tande, se e de eksplikasyon e zanmi an t ap pote. Alo Stanley. Donk mwen menm m pa gen anyen m ap ajoute sou sa oditè a di a. Wi, ya, an nou pran kesyon lòt moun. Alo?